Sa Ayiti swete pou 2011. Yon peyi pa konn pale, se pitit li ki pale pou li. Se pou sa, mwen deside jodi a prete Ayiti vwa mwen. Se lizaj, lè yon lane ap fini, yon lòt ap kòmanse, pou moun di sa yo ta renmen nouvo lane a pote pou yo. Konsa tou, se nan moman sa a moun fè bilan, fè egzamen konsyans yo pou pran angajman konpòte yo pi byen nan lane nèf k ap kòmanse a. Men sa Ayiti swete pou aktè politik yo ansanm ak tout lòt moun ki gen lavwa ochapit nan lavi peyi a pran kòm rezolisyon pou 2011. Egzekitif la, kididonk premye minis la, minis yo ak sekretè deta yo, men espesyalman prezidan repiblik la. Ayiti swete nou fè kon nou konnen pou soulaje mizè sinistre ki nan kan yo. Kwake li konnen chay la lou tout bon, malgre sa nèg k ap bay manti tout jounen yo, kit se pa inyorans, kit se pa malveyans, ap plede repete. Se pou sa, Ayiti pa mande regle tout pwoblèm yo, men soulaje mizè pitit li yo. Li mande tou pou nou fè sa nou konnen pou bese tanperati politik la, pou pa gen yon lòt deblozay, pou nou pa sòti lènmi ak moun nou pwal remèt mayèt la an 2011. Se dekwa pou yo kontinye sa nou te fè ki bon, san yo pa neglije korije sa nou te manke fè. Men sitou, sitou, li lè li tan pou nou fini pa konprann nan 100 goud politik gen 90 goud kominikasyon. Pale ak pèp la, fè li rapò sou sa n ap fè, eksplike sa n ap fè e pou ki rezon. Li trè ta se vre, men li poko twò ta. Lapolis. Sè ak frè nou yo ki nan PNH la. Travay nou enpòtan anpil nan moman difisil Ayiti ap viv la. Se vre, metye nou a pa tankou tout lòt metye. Poudayè, se yon vokasyon. Kidonk, nou dwe fè l pou nou ka peye pen kotidyen nou, fèm kay ak lekòl pitit nou. Men nou dwe fè l tou sou baz konviksyon patriyotik nou. Misyon nou se pwoteje lavi ak byen tout sitwayen. Nou dwe fè l san paspouki, san konsiderasyon pou chwa politik pèsonèl nou. Nou gen devwa pwoteje sitwayen k ap manifeste nan lòd. Men nou gen devwa tou mete lòd nan dezòd, kèlkilanswa moun k ap kraze brize, boule kawotchou. Si se pa sa, se politik n ap fè. E nou konnen depi moun ki gen inifòm ak zam Leta nan men yo kòmanse antre nan fè politik, sa pa janm mennen yo byen, sa pote malè pou Ayiti. Laprès. Jounalis yo, sitou sa k ap pale nan radyo ak televizyon yo, nou gen yon gwo pouvwa nan men nou. Tanpri, sèvi avè l yon jan pou ane k ap vini an mwen mal pase sa ki pwale a. Se nou ki je pèp la, se nou ki zorèy li. Laprès se tèmomèt, se vre, men se pa yon tèmomèt senp. Li ka fè lafyèv la monte, tankou li ka ede l bese. Kontinye fè jefò pou nou pa melanje enfòmasyon ak zen. Zen fè moun fè tenten. Enfòmasyon ede moun pran bon desizyon. Nou dwe bay chak sitwayen chans pou yo pale, se vre. Men tou, nou gen devwa koule kafe pawòl yo nan grèg konsyans ak konpetans pwofesyonèl nou, pou oditè yo pa oblije bwè l ak tout ma. Epi se vre, nan tout peyi sou latè, move nouvèl fè plis bri pase bon nouvèl. Men tanpri, pa kraze moral nou. Pa kache nou sa ki mal, men chak tanzantan, fè nou wè sa ki byen, kèlkilanswa moun k ap fè l la. Sektè prive osnon Leta, machann manje kwit k ap leve defi lavi a, atizan k ap kreye mèvèy ak bagay lòt moun rele fatra, timoun k ap pèsiste ale lekòl malgre move kondisyon, peyizan ak madan Sara ki se sous ak larivyè ki ede Ayiti rete vivan. Sosyete sivil la. Pa ka gen demokrasi tout bon san yon sosyete sivil òganize. Pa gen manti nan sa. Men òganizasyon dwa de lòm yo, inisyativ sitwayèn, komite katye yo, gwoup jèn yo, asosyasyon etidyan yo eksetera dwe pran angajman kenbe volan yo dwat pou yo pa antre sou teren pati politik yo. Li pa fasil, men li dwe fèt. Sosyete sivil la pa dwe lennmi Leta ak gouvènman. Se patnè yo. Li gen devwa kontwole, kritike, fè pwopozisyon, epi pafwa kore Leta lè l ap eseye fè bon bagay pandan fòs fè nwa ap bare wout li. Li dwe fè menm travay la tou, san fòs kote, anfas pati opozisyon yo. Si se pa sa, òganizasyon sosyete sivil yo ap pèdi konfyans pèp la, e sa p ap bon pou demokrasi ayisyèn nan. Entènasyonal la ak minustah. Minustah pran angajman pou ede Ayiti jwenn estabilite tout bon. Apre plis pase 6 zan, li klè ou pa bezwen tout valè zam sa yo pou sa. Sispann ak sistèm vakans peye sa a. Voye pifò zam ak sòlda nou yo nan divès peyi ki pi bezwen yo. Ak lajan n ap gaspiye a, finanse teknisyen ayisyen lokal, sa ki nan dyaspora yo, ak kèk espè etranje tou, pou ede nou rebati ni kay ni lespri nou. Ede nou mete sou pye pwòp fòs piblik nou, ni sivil, ni militè. Peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo, ONG entènasyonal yo, li lè pou nou kòmanse respekte Leta ak pèp ayisyen. Nou se zanmi, nou pa patwon. Pèp ayisyen malere, se vre. Pa chache fè l tounen pòv k ap mande devan katedral oubyen pòtay simityè. Politisyen yo. Lanati fè Ayiti pase yon 2010 terib. Klas politik la sot fè nou pase yon nwèl anmè kon fyèl apre plizyè sezon malè. Tanpri, kòm zetrèn, si nou pa ka mete ansanm pou ede nou viv pi byen, omwen kite nou viv, ban nou lapè. Teke fren nou, vire volan an, paske sou wout nou sanble nou pran an, p ap gen lespwa, ni lavni. Ayisyen p ap ka fè inite pou yo anbake nan yon mouvman pwogrè Ayiti, sou wout yon altènativ respè, kote peyizan ap jwenn repons pou valè pwoblèm yo genyen yo. Mwen pa kwè nonplis jèn ap kapab kore jèn, paske tout moun p ap dakò pou yo antre nan ti kay la pou yo ta kòmanse renmen Ayiti. Ansanm nou fò ap rete yon pawòl vid. Nou p ap ka rasanble pou nou kore yon Ayiti ki ann aksyon tout bon. Si nou pèsiste sou wout sa a, menm Kris p ap kapab sove peyi a. Ayiti bouke kriye, ba li yon chans pou li kòmanse kreye. Alòs, ranmase konsyans nou, nou te lage sou chimen anbisyon pèsonèl nou. Bòn ane tout moun!